Kèlkeswa m di ke nou pa t janm wè m, but m panse nou chonje show a anpil. Vag Show toujou la e gras a Dye nou gen yon bèl envite ansanm avè nou. Se li menm ki pral prezante tèt li, but m pa konn kòman envite a rele, men li menm ki pral di nou un peu de li. So, n ap tande envite, bonswa envite. Bonjou tout moun. Anpil nan nou konnen m deja. Non pa mwen se Paul Samantha. Non atis mwen se Samy Diva. Ok, mèsi Samy Diva. Pa gen pwoblèm. So nou kontan nou gen w sou plato a, men ou menm m pa konn kòman ou santi w, èske w alèz oswa èske w vag, paske w nan Vag Show. Wi, m santi m byen wi. Ou santi w alèz. Èske w vag tou? M pa tèlman vag. Pwoblèm. Depi w nan Vag Show fòk ou vag. Paske ti kesyon nou pral poze w, menm si yo pa twò difisil, men fòk ou vag pou reponn. E nou menm nou pa vle manti a nou. Nou plis kwè nan verite a. Ok, envite a, anvan nou ale pi lwen, so nou gen yon ti egzèsis nou toujou fè a. Tout atis ki pase sou plato a toujou fè l. W ap kanpe, epi w ap fè yon ti egzèsis, jan medam yo konn fè l la, tankou lè y ap fè spò. M pa konn si sa p ap deranje w, menm si sa ap deranje w, fòk ou fè l kanmenm. W ap montre m egzèsis la? Ok, pa gen pwoblèm, jis m ap montre w, m ap fè jès la, epi ou ka fè l. W ap bese, ou ka ouvè pye la wi, apre sa w ap bese moute, w ap fè 5. Ok, n ap di w mèsi anpil, Samy Diva. Se pa konsa? M ap byen pale la? Mwen ok Samy Diva, anvan n ale pi lwen, paske gen yon ti kesyon, premye lè m derape anvan, gen yon ti kesyon m te poze tout envite. E ou ka di m nan ki matyè w te pi fò lekòl? Pa di m ou bliye non. Chimi. Oh, chimi! Anpil moun pa fò nan chimi non mezanmi. Èske w fè? Èske w fè? Ah mwen m pa fò nan chimi. Ok. Ou wè sa envite a fè? Envite a gentan konnen paske mwen m pa t konn anyen nan chimi. Anben ok, n ap pase sou kesyon sa kòm li fò nan chimi mwen. Ok. Envite, anvan n ale pi lwen, di piblik la ke, di m non, di piblik la kisa w fè menm pou w viv, oswa se sinema oswa chante, di m non, di piblik la. Bon, mwen se yon aktris, m lekòl toujou. Lekòl, e m lakay paran m. Se paran m ki ap pran swen m. Donk, m poko ap travay. Ok, bèl aktris. Anben, ou vin sou afè sinema avè m, di m kiyès, kisa k pouse w nan sinema menm? Men, sa ki pouse m nan sinema, m ka di sinema se nan mwen sa ye. M renmen sinema anpil. Bon, depi m piti, ou konnen, m te konn ap gade tele, bagay sa yo, m gen aktris prefere mwen. M te toujou di fò m menm jan avèk kèk aktris ke m renmen. E m wè de jou an jou, e m vin ap gen yon kòmsi yon lanmou pou sinema. Ok. Men, di m kisa sinema rapòte w menm depi lè w ladan l lan? Lajwa. Lajwa. Konbyen kòb menm ou fè nan sinema depi lè w ladan l? Kesyon sa rete pèsonèl. Pèsonèl. Pa gen pwoblèm. Kòm ou di ou gen atis prefere, kòm yon aktris prefere, kòman ou ka ban m non l? Angelina Jolie. Ok, tankou si yo ta di w 3 atis sa yo, Konpa, Koupè Bòzò, epi Farinay, si yo ta kwaze avè w, ki premye mo ou t ap di yo menm? M t ap di yo kouraj, bon travay, kontinye fè sa y ap fè a avèk tout kè yo, avèk tout lanmou ke yo gen pou li. Ok, dekri sinema an 3 mo. Lanmou, pataj, kyèt. M pa twouve twazyèm nan. Ok, pa gen pwoblèm, ou pa touye twazyèm nan. Sinema se vi m, m di w sa. Sinema se vi w. Mwen menm. Ok. Se mwen menm an swa. Dakò, pa gen pwoblèm. Se ke ou renmen l anpil, ou bay tout tan w pou li, Wi, bagay sa yo. Men tankou nan pwodiksyon w ye a menm, èske ou rankontre yon jan yon gason, jis ki pale sou ou, ki di, Samy, m renmen w. Toutan. Toutan? Kòman w resevwa sa menm? Ah, m se yon moun ki cool. Donk tout moun se moun mwen. Si sa poko posib, m just di moun nan ah nou ka zanmi. Li pap posib kòmsi pou nou gen yon relasyon santimantal. Dakò, pa gen pwoblèm. Men èske w ka di fan yo konbyen pwojè w jwe deja, ki difikilte w jwenn nan tout pwojè sa yo w ap jwe a? M jwe nan plizyè pwojè. E pami yo, gen Lost, k ap difize sou chanèl Claude Nelson. E gen Une famille en délice sou chanèl Denilson Dorcévil la. E gen anpil m pa oblije mansyone yo pou des raisons personnelles. Ok, pa gen pwoblèm. Nan tout sa yo menm, nan ki pwojè ou santi w pi alèz lè w ap jwe? Pa gen pwoblèm. E san pou m pral gade, m pral gade atis la, menm si m pa fè sa, m ap oblije fè l, menm si m nan domèn nan tou. Ok, pa gen pwoblèm, se konsa. Premye pati a toujou kòmanse, nou pral nan twazyèm pati a. Gen ti kesyon sa yo ki pral vrèman fasil e m panse w ap ka reponn yo tou. Se ke depi w di m Joval, fòk ou val. Menm si w pa tèlman val, men m ap fè yon jan pou ou. E Samy, Kisa menm Nelson Ricardo ye pou ou nan tout pwojè sa yo? Èske l ede w oswa èske l ba w konsèy? Samy, men kisa pou fè, men kisa pou fè pou w rive menm jan avè m, paske nèg sa yo kòmanse ap fè kòb, se pa vre? Di m non, di m kisa menm li ede w ladan yo menm? Se pa sèl mwen menm li ede, li ede tout staff la. Li ede tout staff la. Bon m di w yon bagay. Imedyatman moun nan dakò difize yon pwojè ke w genyen sou chanèl li, se deja yon èd ke li ye. Se pa tout moun k ap fè sa pou ou. Ok. Ok Samy, so ou pral antre nan ti kesyon ki dwòl yo, sa pou vi prive moun nan. Lè yo di moun nan gen move alèn, oswa ou gen sida, oswa yo di w ou nan malouda, oswa kòman yo rele bagay sa a, madivin, ann lage l konsa, madivin. Kòman w santi w menm? Si yo di w deja kòman w santi w, èske w pa joure moun nan oswa kèlkonk? Se ou. M poko janm jwenn jouman sa yo. Pa gen yon moun ki ko di m bagay konsa. Ok, fanm dous, Samy. Fanm dous? Wi. Kyèt, m pa konn goute fanm, m pa ka konn si fanm dous. Ou poko bo yon fanm. Kòman ou resevwa yo menm? M di w deja, m son moun ki cool. M jis di moun nan, m pale a moun nan, m di moun nan, mwen menm se gason ke m renmen, m pa renmen fanm. Donk, m pap ka nan rantre nan lojik li a. Epi fini. Ou poko vòlè yon fwa nan vi w? Non. Ou poko bat nonm ou? Non. Ou pa jwe kako? Non, malerezman, papa m pa la. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Jiskaprezan, m santi w ap byen pase nan Vag Show. Nou prale wi. Tankou ou poko jwenn yon zanmi w ki di w yon move pawòl pou w fache tèlman sou li menm avè l? Non. Ou pa konn fache? M konn fache wi, men pa fasil. Ok, si m poze ti kesyon, èske w ap reponn mwen? Waw, fòk ou kite poze l avan pou m konnen. Èske si m ta di w chwazi youn nan staff Vag la pou fè yon ti mo sou tèt bouch li, èske w ap fè l? M pa konn. M panse w wè nou la. M pa konn tout staff la. Li gen nou 5 ladan l. Men 3 nou 3 la, but Skinny, Steve, e m panse nou 3 la. So, ou ka fè l. Non, li pa posib. Li pa posib. Ou pa vag non. Ou te di m pa vag, ou pa vag. Ki dènye mo menm w ap di Variyete 509? M kwè m gon dènye mo. M pa vrèman gen dènye mo. Lè w di Variyete 509. M ap pale w de chanèl Show Vag la. Bon, m ap di li ke li gen yon bon travay ke l ap fè. Bagay yo pa janm fasil. Depi w ap fè sa ki pozitif, w ap toujou jwenn kontrent sou chemen w. Donk kontinye fokis sou rèv ke w genyen an, epi w ap wè kijan lavi ap izi izi pou w pi devan. Ok. Si yo ta ba w 10 000 dola ameriken pou fè yon semèn avèk Don san bwose, èske w ap fè l? 10 000 dola ameriken pou fè yon semèn avè m san bwose? San bwose, èske w ap fè l? Waw, wi. W ap fè l? Wi. Ah wi, èske m ap fè l tou wi. Wi, yon semèn. Yon semèn, sa pa anyen. Yon semèn pa anyen. Ou poko parèt nan lari menm tankou, m p ap bay istwa sa paske sa rive m deja. Èske ou poko parèt nan raje menm, ou pa jwenn papye, bon, se fèy bwa oswa wòch, sa w fè menm? Non, sa poko janm rive m. Oh, ki bò w soti menm? Paske m bay tèt mwen yon prensip. M soti Okap Ayisyen. Okap Ayisyen. Men gen raje la, w ap ban m manti. Non, m pa leve Okap, m soti Okap men m pa kòmsi depi m piti m Pòtoprens. M pa konn fè sa. Paske m bay tèt mwen yon prensip. Anvan m soti lakay mwen, m toujou make sure ke m fè dè bezwen ke m konnen ki ka rive souvan nan lari. M toujou eseye fè sa. Ok mezanmi tout fan Cho Vag la, so di poko fè l. Men èske ou poko leve nap? Lè m di w leve nap la, ou konprann sa m vle di la. Vòlè manman m? M pa konnen. Non m pa konn fè sa. Si m leve yon bagay anvan ke li menm li mande l, m toujou di l se mwen menm ki fè tèl bagay. Ok. Tankou si yon lè w leve, bon, kòm ou pa vle di m pa yon mennaj ou ye, so, se ke w pa gen mennaj tou, pa vre? E ou ta anvi fè sèks menm, ki mwayen w ap itilize menm pou satisfè tèt ou? Kesyon sa a, m p ap ka reponn ou non. Kesyon sa a, ou ka reponn li, e pa tout kesyon. Non, m p ap ka reponn ou. Ou wè la, m p ap santi m alèz menm. Sa fè w p ap santi w alèz la? Ti kesyon sa a, fòk ou reponn ou e tout piblik la ap tann li nan men w. Paske tout ta renmen kisa pou yo fè. Se yon kesyon pyèj ke li ye paske ou te poze m kesyon èske m gen mennaj, m te di w se yon kesyon kòmsi ki rete pèsonèl a mwen menm. Men ou pa gen mennaj paske ou a gen bezwen. Kesyon sa li lye avèk premye, avèk kesyon ou te poze m deja, se poutèt sa m p ap ka reponn ou. Ok. Li lye. Èske ou poko fè lanmou a 2 gason alafwa? Non. Konbyen kilòt ou genyen? Ah, m pa ka konte. Ok. Tou le jou yon kilòt ka fè somèy? Chak lè m benyen m met yon kilòt. Si m benyen 3 fwa nan jounen an, chak m benyen yo yon kilòt. Èske nou kwè Fanny? Mwen pa kwè non. Oh. M pa kwè. Ou ap manke m dega. M p ap manke w dega. Bon, si m pa kwè. Ou ka di m pa kwè. Wi, chak benyen yo yon kilòt. Bon, men ok. Èske ou ka pase yon jounen san manje epi dòmi konsa? Wi, m kapab. Oh. Fan yo, tout nèg ta sipoze gen yon fanm konsa. Paske ou p ap fè defisi. Ou ka fè yon ane san manje tou. Pa vre? Yon ane, ou di yon jounen. Oh, mezanmi! Èske grangou nan pa dous non cheri? Wi, m ka fè yon jounen san manje wi. Sa ou pa pran anyen menm non. Ah bon! Di m konbyen kòb menm w abiye pou fim nan? M pa sonje. Ah, sanble m p ap jwenn verite nan men w jodi a la menm. W ap jwenn verite. Ok, pa gen pwoblèm. Pandan ou di m ap jwenn verite a, pandan m ap pale avè w la, di m konbyen manti ou ban mwen e konbyen verite ou ban mwen la. Tout sa m ba ou yo e verite. M pa fin manti a ditou. Ok, Fanny, n ap degaje nou. E nan cho vag la li ye, tout sa l di, ok, kòrèk. Ok, Samy, so nou pral fè yon ti kanpe la, n ap tounen talè wi. La e pral gen lòt bagay. Ok, nou tounen, bon, nou konnen cho a gon kote l kòmanse, gon kote l fini, bon, nou rive nan dènyè liy dwat. Cho vag la, kòm envite a, m pa konnen ki konsèy ke w ap pote pou jèn yo, oswa pou moun k ap gade yo, oswa pou moun ki ta renmen swiv ou tou, m pa konn ki konsèy w ap bay fanatik ou yo tou, se kisa pou yo fè pou yo ka sipòte w menm. Bon, yon moun ki ta renmen al swiv mwen, ou ka monte sou IG e non an se Samy Diva Official e w ap monte sou Twitter tou ki se Samy Diva e w ap monte sou TikTok ki se Samy Diva toujou epi w ap monte sou Facebook sou non Paul Samantha e m panse la yon moun ka swiv mwen. Konsèy ke m gen pou nou, jèn k ap gade m la yo, se se fokis, toujou rete pozitif paske vi an Ayiti pa vrèman fasil pou jèn yo. Si w gon bagay ke w ap fè e ke ou santi w dans le bain ladan li, rete konsantre epi pa koute moun k ap dekouraje w. Si w koute moun k ap dekouraje w, lavi w ka pase inapèsi. Donk, fokis epi travay san kanpe. Ok, e m ap di w mèsi yon fwa ankò paske m te kontan gen w nan show Vag la. So, m pa konnen si w gen yon kesyon pou poze m paske ou gen aksè pou poze m yon sèl kesyon. M pa konn ki kesyon l ap ye, men pandan tout kesyon sa m poze w, ou ka poze m youn ladan yo. Ok. Kisa ki te pouse staff la pran inisyativ pou mete deyò avèk show sa? Bon. Èske se paske ou wè moun ap fè show, ou di bon m pral fè yon show ki fè ou te pran ide sa, Desizyon, ok. Bèl, bèl kesyon. So, pandan m chita, m voye sou kabann nan, m wè m pa fè anyen. M di peyi lòk, m di pa gen aktivite. Misye te bò kote m nan, m di kèt menn, Steve menn, m gon ide. Misye di m kisa? M di m anvi fè yon show menn. Li di, e vre ki show l ye la menm? So, menm si li poko gen tout bagay yo nèt, men a telefòn nou, n a filme kòm m gon patnè m ki gon chanèl ki Variété 509 paske tout bagay, tout done yo nan men m deja, tout bagay yo nan men m, m mèt di chanèl la e pou mwen li ye paske se mwen ki travay plis sou li, m konn tout bagay yo, li menm li pa gen tan, sèke li pa isit, li lòt bò, m di misye nou pral fè yon bagay, nou pral fè yon show, tout moun konnen m se yon vag, m ap bay show a non Vag. Se konsa, non an tou adapte, m jis di show Vag la. Epi nou kòmanse travay. Ke nou vin jwenn zanmi DJ Skinny tou. E nou te envite nan show a, premye envite nou, bon, nou te fè l a nou de, premye fwa, aprè sa nou vin kòm DJ. So nou te pran plezi nou, men ou konnen depi ou fèk kòmanse yon bagay, gen echèk ladan l, gen bagay, move imaj. Imaj la pa t bon menm. Bon, premye sa nou te fè a nou de a, imaj la te pi bon, paske plis pase sa nou te fè a misye a. Men, m te di m p ap kanpe, m p ap dekouraje paske depi mwen gen yon ide, mwen gen objektif pou yon bagay, se ale pi lwen avèk rèv la. Se konsa, mwen kòmanse gen siksè kanmenm nan show Vag la. M ap di w mèsi ankò wi, pou bèl kesyon sa a paske m ap di w ankouraje w avèk sa w ap fè a bro e m pa panse, m panse w gen yon chanèl ke ou ka gen yon biznis, swa w kite nimewo telefòn ou pou moun ka tcheke w, pou w bay èd. Mesye m pa di w nou poze m konnen e sa n ap siveye. Men pou ede, m pa konnen si w ap kite nimewo telefòn ou avan m ale. Non, mwen p ap kite telefòn mwen non, men m bay kote moun ka jwenn mwen. Sou IG, Samy Diva Official, sou TikTok, Samy Diva, e sou Facebook, Paul Samantha, e sou Twitter tou, Samy Diva. So ou pa gen YouTube? Paske m pa. Wi, YouTube la m bliye li, Samy Diva. Ok. W ap jwenn mwen. Pa gen pwoblèm, mèsi. E mezanmi fòma show a fon ti bagay la, nou ti pase men. Ou ka wè m jodi a konsa ou ka wè Skinny epi ou ka wè Steve tou. Nou vle prezante la nou 3. Si jodi a ou wè m la, lòt samdi tou ou ka wè yon lòt moun, ou ka wè yon lòt moun. Konsa konsa n ap fè l. Epi jan nou te konn jwenn show a chak samdi a, nou pa jwenn li chak samdi ankò. E n ap fè yon ti pase men toujou, paske nou te fè yon ti kanpe, nou te sonje nou anpil. E show Vag la tounen ankò, m panse nou va jwenn plezi. M ap di nou mèsi yon fwa ankò. Babay.